Kòman w ye la? Kòman tout bagay ye? E Barbecue wi man. Ah frè m, m pap ba w manti man. M t ap kache bagay la, m t ap bay kò m kouraj. M t ap bay kò m kouraj man. E konsènan dosye bagay Izo a man, atis la man. Ah frè m, Izo mouri man. Izo mouri. Tout pale w wè m t ap pale a man, e kouraj m t ap bay tèt mwen man. Dwòn nou wè yo lage a man. Gen 100 nèg ki mouri man. Gen 100 nèg ki mouri. Epi gen 30 lòt ankò man ki mouri sou plas. Rès yo al mouri lopital. Lopital Dikini pa gen kote pou l met moun man. Yo frè m, n ap fè yon jan la man pou nou fè antèman Izo man. An kachèt san. Pa okipe okenn moun k ap ba nou manti sou entènèt la. Pa okipe okenn moun k ap ba nou manti sou rezo sosyo yo. Bandi Izo pa mouri vre. Nou wè m pase yon vòz kote Babekyou ap fè manti di misye mouri pou popilasyon an ka kontan, pou yo ka fete, pou yo ka di tout sa yo vle. Men kwè m Izo pa mouri vre. Izo Vilaj de Dye bandi pa mouri vre. Si Izo te mouri, nou t ap konnen. Men, depi nou tande se bandi sa yo k ap pale nan videyo sou TikTok k ap di Izo mouri, Izo pa mouri vre. Ban m mete lòt videyo pou m fè nou tande reyaksyon plizyè lòt jounalis e plizyè moun k ap di Izo mouri, gen k ap di Izo pa mouri. Men fè m konfyans ke Izo pa mouri tout bon. Avan m mete videyo a, men sa w ap fè pou mwen. Abòne ansanm avèk chanèl sa w ap gade videyo a la kounya. Abòne ansanm avè m. Pataje videyo a bay 10, 15 moun nan kontak ou. Epi, ban m yon like. Kite yon kòmantè, di m kisa, ki kote w ap tande e kisa w renmen nan travay m ap fè a. M se jis nèg ki bay verite nan tout sa m ap di. Se sa k koz m pa jwenn moun ki pataje videyo m yo, kòmante. Men si m t ap plede bay manti tankou jan moun yo ap di Izo mouri, Izo mouri an, nou t ap plis kwè, nou t ap plis rive sou mwen. Vin tande ansanm avè m tout rès videyo yo. Enfòmasyon! Chèf gang Vilaj de Dye a Izo baz 5 segond lan li aktyèlman gran ravin men Izo mal alèz. Oh se nòmal. Kòman l pase? Kilè l sòti? M pral di w kilè l sòti. Gwoup mesye ki rete nan Vilaj de Dye yo, se gwoup mesye ki fè pati de premye sèk Izo yo. Sa vle di ke se pi bon grenn li yo, pi bon. Gang avec lesquels le gang a été formé. Fò w wè ke se yo k ap mouri kounye a. Se yo k ap mouri kounye a. Poukisa Izo mal alèz? Paske se pa pwoblèm dòmi ke l genyen nan Gran Ravin, ni pwoblèm manje ke l genyen nan Gran Ravin. Se ke misye kite lakay li. E misye gen zam lakay li a, li gen lajan, plis li gen bijou. E nan moman la, ekip misye a redwi totalman. Ti ekip ki rete a, yo pa anpil, snaypè ap touye yo. Gon opsyon Izo ka bay tèt li, egalman Ti Lapli, Vitelòm e Lanmò 100 jou, remèt tèt nou lapolis, men la gon pwoblèm. Èske remèt tèt ou lapolis la, a moun nou konn di l yo, yo pral fè touye nou nan prizon an? Paske lè w rive lapolis, ou pa ka pa pale. Izo pa mouri, li pa ni mouri ni blese. Kounye a fè lapolis, fè dcpj ba w foto kadav la. Dcpj ap fè divèsyon avè w, li pa vle di w konbyen moun ki nan trafik ògàn. Gen tèlman gen gwo chabrak, gwo babin, nèg a vès, nèg a palto ki nan komès trafik ògàn nan, yo sèlman montre yon ti malere, yon ti pye sal yo montre w nan kesyon trafik ògàn nan. Dcpj pa vle di w konsa, kay sa a ki te gen pil ògàn sa, li gen 2 non sou li, li gen 2 mèt ki se defen Eric Jean Baptiste epi Yves Christalin. Fè dcpj fè yon ti ankèt sou sa ba ou. Di dcpj piga l fè divèsyon nan voye tè nan zye w. Mande dcpj sa. Di l eklèsi antèn ou sou sa. Fè dcpj ba w dekwayilannè pou l di peyi a konbyen gwo babin, gwo chabrak ki nan trafik ògàn. Chak swa lè l fè 8 è diswa ògàn k ap transpòte nan èpòt la ki pral Etazini kote yo fè o non de kiyès?